Ah! E donk, mwen resevwa plizyè mesaj sou telefòn mwen. E donk, m gen anpil moun ki ap di m kòman m kapab ede yo konprann sa, paske yo wè yon videyo ki ap fè anpil aktyalite sou rezo sosyo yo, e donk, ki di Meksik depòte yon kantite Ayisyen. Donk, nou kapab di wi. Donk, Meksik depòte yon kantite Ayisyen vre. Men kidonk, videyo sa nou wè sou rezo sosyo ki ap fè anpil aktyalite nan moman la, se yon videyo, yon depòtasyon ki te pase depi 30 jen 2019. Men se konfime gen yon depòtasyon ki fèt nan semèn sa la, nan mèkredi ki sot pase a la. Donk, nan depòtasyon sa ki te fèt 30 jen, videyo sa nou wè ki sou, k ap fè anpil yit aktyèlman la sou rezo sosyo yo. Donk, nou kapab remake moun ki gen videyo sa, e kote jounalis la di yo depòte 81 imigran ayisyen epi te gen 30 ki te rete. Donk, nan lè sa yo t ap depòte 111 ayisyen. Men donk, te vin genyen, te genyen moun ansent, te genyen tou yon kantite moun ki t ap fè anpil dezòd, e ki te bay anpil pwoblèm. Nou kapab remake gen yon polis federal ki montre yon kote, gen yon imigran ki mòde l. Donk, moun sa yo t ap fè anpil dezòd. Donk, yo te oblije retounen ansanm avèk kantite yon 30 moun epi yo te voye 81 ale. Men donk, se pa t sèlman 81 an sèlman ki te depòte non, sa vle di se te premyè avyon yo te voye ale a. Donk, se sa yo te mete sou rezo sosyo. Donk, yo te fè yon premyè depòtasyon le 30 jen, samdi ki te 30 jen 2019. Dezyèm nan te fèt nan mèkredi ki te 4 jiyè epi 5, e twazyèm nan te fèt nan jedi ki te 5 jiyè. Donk, nan lè sa a, donk, kisa ki koz? Se moun yo ki te ap fè anpil dezòd nan lè sa a, yo te konn bay moun yon papye ki valid pou 20 jou, donk yo te kapab kontinye pou y ale. Donk, e sa ki ap rete isi Meksik tou, lè yo rive kote y ap rete a, epi yo kapab kontinye avèk pwosesis la pou yo kapab genyen papye. Donk, moun sa yo, kote y al fèmen pou yo genyen papye sa, yo batay ansanm avèk yon sekirite, donk se nan oksijèn li te ye. Ebyen, sa te vin rann, donk imigrasyon te vin yon ti jan fache, epi yo te arive depòte yon anpil anpil Ayisyen nan lè sa. Donk, men videyo sa nou ap gade a la, se pa videyo depòtasyon ki fèt nan moman sa n ap pale a la. Donk, nan moman sa n ap pale a, yo depòte yon kantite Ayisyen vre, men kidonk, Ayisyen yo ap fè anpil dezòd, donk yo rive Chiapas, e yo kraze òdinatè moun imigrasyon, yo fè anpil, anpil dezòd. Bon, sa vin rann gen yon kantite moun yo te al pran pandan y ap rantre sou fwontyè Gwatemala ansanm avèk Meksik. Donk, yo vin jwenn ansanm avèk yon kantite moun, donk, ki pote tèt yo ale pou yo kapab fèmen yo, pou yo kapab jwenn papye pi rapid. Donk, ansanm avèk moun sa yo ki te anndan deja, donk, imigrasyon arive depòte yon kantite Ayisyen nan semèn sa la. Men pou m kapab eklèsi moun ki ap di m, voye di m, èske videyo sa se videyo depòtasyon kounye a, donk m ap kapab di yo non. Donk, se depòtasyon depi jen nou ap gade a la. Donk, Ayisyen yo, fòk mwen kapab di nou, Ayisyen yo fè anpil, anpil, anpil dezòd pa bò isi nan Meksik. Donk, yo rive fè anpil, anpil vyolans. Donk, imigrasyon vin yon ti jan vrèman aksantye sou. sou Ayisyen, donk se sa ki vin rann, donk nou wè yo depòte Ayisyen trè souvan konsa. Byen si nan ane 2019 la sèlman yo fè nenpòt 4 depòtasyon. Men nan 2020 an la, yo kòmanse deja. Donk, se Ayisyen yo ki koz paske yo fè anpil anpil vyolans, anpil dezòd. Donk, gen moun ki ap voye di m, yo di se moun Chili, moun ki fè timoun Chili, yo depòte. Mwen menm mwen vle eklèsi nou, non. Donk, se pa egzakteman moun ki fè pitit Chili pou di se yo menm yo ap depòte, non. Donk, se moun ki ap fè dezòd, donk, lòt moun ki pa ladan, donk yo oblije pase ladan tou. Donk, m ap kite nimewo telefòn mwen, nimewo telefòn mwen se 521 962 208 10 70. Donk, nou kapab ekri m sou Instagram, nou kapab ekri m sou Facebook, nou kapab ekri m sou YouTube. Donk, si nou bezwen plis enfòmasyon, donk, m ap kapab ba nou plis enfòmasyon nan yon lòt videyo. M ap mande nou si nou renmen ti videyo sa, pa bliye bay videyo a yon like, abòne, epi kòmante. Mèsi, bòn joune, je vous aime.